Bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi an se yon plezi pou mwen pou m prezante nou premye sijè a, ki pale de kèk diferans ki genyen ant jenès ayisyèn nan k ap viv sou tèritwa nasyonal la ak jenès ayisyèn nan k ap viv andeyò peyi an, sa nou souvan rele dyaspora. Avan tou, kisa ki yon jenès? Yon jenès se alafwa laj e pasaj, li konstwi de etap nan vi an kote w pase de adolesans a sa yo rele laj adilt ou ankò laj granmoun nan. E pandan etap sa a, ou aprann anpil bagay k ap itil ou pou demen. Dire etap jenès yon moun depann de anpil faktè, tankou sosyal, politik, ekonomik, etsetera. Fòk nou pa bliye, jenès lan li alafwa laj e pasaj, men osi espri, jan nou konn abitye di l nan peyi nou, espri jenès. Pou n antre nan sijè jodi an, n ap kòmanse avèk pati ekonomik lan. Ekonomi de jenès sa yo p ap janm menm. Paske yo p ap viv sou menm teritwa, li pi fasil pou jwenn yon gwoup jwenn plis posiblite pou l devlope tèt li ke yon lòt. Ekonomi peyi yo pa menm. Men se pa tout moun ki aletranje ki jwenn posiblite yon moun ki Ayiti genyen. Lè n ap pran egzanp, peyi ann Amerik Latin yo pa twò ofri yon moun gwo posiblite jan ke anpil nan jenès nou an pase. Wi, yon moun ka toujou jwenn travay. Yon moun ka toujou ale lekòl. Dèfwa ou oblije fè youn nan plas lòt paske ou pa ka fè toude. Dèfwa ou pa jwenn posiblite pou fè ni youn ni lòt. Ou pa ka ale lekòl, ou pa ka ale travay. Ase souvan moun sa yo se yon pwòch yo ki nan lòt peyi ki pi devlope ki souvan pote yo èd. Ap toujou gen diferans nan edikasyon moun sa yo, nan fason yo panse. Paske chak peyi gen sistèm edikatif pa yo, chak peyi gen lang pa yo, yo pa pataje menm kilti, yo pa fè fwotman avèk menm moun. Men sa pa vle di ke youn pa ka ede lòt, sa pa vle di youn pa ka pote sekou bay lòt, yo pa ka mete tèt yo ansanm, yo pa ka mete panse yo ansanm pou yo aji. Youn pa sipoze ap kritike lòt pou fason l panse. Okontrè, si youn panse yon fason ki negatif oubyen yon fason ki pa bon, ede l, ede l a korije panse l. Paske nou tout se menm jenès la. Youn nan pwen ki vrèman enpòtan pou nou se fason jenès ki Ayiti a ak jenès ki aletranje a wè politik peyi a, ki p ap janm menm, paske yo pa pataje menm teritwa. Chak peyi gen sistèm politik pa yo, chak peyi aji ak politik la de fason diferan. Men, nou menm, nou pa oblije wè mal ak yon lòt jenn parèy nou ki gen yon panse diferan de nou menm. Nou pa oblije wè mal ak yon jenn parèy nou ki panse politik la yon lòt fason. Paske, nou menm ki ann Ayiti an, ase souvan nou soufri anpil de politik pa nou. E menm jèn ki aletranje a, li soufri anpil de politik la tou. Jèn ki Ayiti an, dèfwa li pa ka ale lekòl, li pa ka jwenn travay, li pa santi l ap viv an sekirite. Menm jan tou, jèn ki aletranje an, dèfwa li ka ale lekòl, li pa ka al travay, dèfwa li ka ale travay, li pa ka ale lekòl. Konsa tou, li konn jwenn sekirite nòmal, konsa tou li konn pa jwenn sekirite, paske ensekirite an, li nan tout peyi nan mond lan. Menm jenès sa ap soufri de malfonksyònman peyi l. Jenès ki Ayiti an, ase souvan, anpil nan jèn yo konn regrèt dèske yo t ale lekòl, paske ou tèmine, ou pa jwenn posiblite pou ale travay oubyen pou antre nan fakilte, ou ankò pou aprann yon bagay k ap itil ou pou demen. Menm jan an tou, jèn ki aletranje a, li konn regrèt dèske l te kite peyi l. Paske li vin aletranje, li pa jwenn okenn posiblite. Sa fèt ase souvan. Anpil jèn ki nan peyi nou konn sibi de zak enjistis. Menm jan tou, nan entènasyonal la, gen anpil jèn ki konn sibi de zak enjistis tou, pou kote yo soti, pou koulè po yo, pou fason yo ye. Gen anpil lòt move tretman jèn ki Ayiti a konn ap sibi, ke jèn ki aletranje a konn sibi l osi. Men konsa tou, gen jèn ki ann Ayiti ki ap byen viv nòmalman, menm jan an gen jèn ki aletranje ki ap byen viv vi yo nòmalman ki pa janm gen okenn pwoblèm. Gen anpil lòt bagay k ap diferan lakay nou, san ke nou pa rann nou kont, paske yo natirèl. Men sa pa vle di ke nou diferan pou sa. Sa pa vle di ke nou youn pa ka panse pou peyi nou. Sa pa vle di nou pa ka met tèt nou ansanm pou n aji pou peyi a. Paske nou tout ap sibi de prè ou de lwen de sistèm politik sa. Okontrè, sa yo ta sipoze youn nan pwen ki pèmèt nou mete men ansanm pou n di non. Non ak sistèm politik sa k ap ravaje peyi nou. Non ak sistèm edikasyon sa ke yo vle ba nou. Non ak mòd de vi sa. Non ak mòd espri ou mantalite rezilyasyon sa ki fè nou aksepte tout sa nou jwenn Kit li te bon ou pa, depi l nan enterè pèsonèl nou, n ap aksepte l. Non. Kounye a, li rete a nou menm. Kit ou te aletranje, kit ou te sou tèritwa nasyonal la, li rete a nou menm pou n met men nou ansanm, pou n travay ansanm, paske nou se yon jenès ki fò. Rèv nou se pou n ta wè peyi nou devlope. Rèv nou se pou n ta wè peyi nou avanse. Rèv nou se pou nou wè ke kilti nou ap vale tèren. Rèv nou se pou nou wè ke gen sekirite, se pou nou wè ke gen travay, se pou nou wè ke gen lekòl, se pou nou wè gen yon lòt chanjman nan edikasyon nou. Ebyen, si nou kite yo fè pou nou, nou p ap janm arive jwenn sa nou bezwen an. Se nou menm ki pou mete men nou ansanm pou nou kapab wè ou pou nou kapab jwenn tout sa nou ta swete de peyi nou. Se poutèt sa, kòm jenès, nou dwe met tèt nou ansanm pou n batay, pou n goumen, pou n rive jwenn Ayiti jan nou vle l la. Yon vrè Ayiti, yon Ayiti ki lib tout bon. Se te ti mo sa yo nou te pote pou ou jodi a nan videyo sa. E n ap di w mèsi paske w te pran tan w, ou te pran san w pou w te gade l. Pa bliye, toujou pataje videyo nou yo, toujou pataje paj Facebook nou an.